Cheri, talè a te gen direktè an ki te rele m la, li di m konsa ke, bon, de bagay m t ap pale w lan, li di m l ap vin la jodi an, kidonk, sa w panse pandan w la jodi an, paske m te di l fòk ou la, ou la jodi an, n ap kapab tou rete pou n tann li? Sa w panse? E vre cheri? Wi. Bon, ebyen, sa p ap yon pwoblèm non. Wi, n ap tann li. Men, an menm tan tou cheri, kote m ap di w sa, mwen konnen m se yon nèg ki jalou anpil. Ah, ou pa bezwen enkyete w de jalou. Jalou, tout moun ki jalou, mwen menm tou m jalou. Mwen m pa konfye pyès moun bò madanm mwen non cheri. Ah wè, ebyen ou pa fè madanm ou konfyans? Non, e pa konfyans m pa fè w, ou konnen m renmen w anpil cheri. Ebyen depi w fè madanm ou konfyans, ki bagay jalou w ap pale la? Ah cheri men mesye a. Anben ok cheri, dakò. Ann tann li vini pou m tande sa l ap di a. Bonswa mesye dam kòman nou ye madam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Mwen trè byen. Cheri se mesye a mwen tap pale de li a. Ah ok. Mwen kontan reyini avèk nou jodi a kòm m te gentan pale avèk madanm ou pa telefòn ke mwen se yon direktè sine non m se Black D. Bon m te pale sou yon sèn avè l pou l te kapab reprezante nou m pa konnen li te di m fòk mwen pale avèk ou e fò w la pou sèn sa kapab fèt. Bon m te vin kote nou. Bon nou gen plizyè istwa la, nou gen deja ou kapab gade. Se pa yon bagay ki bon. Bon, se toutafè nòmal, etanke, bon, m panse yon fim ret yon fim. Madanm nan la, m panse l ka jwe ti wòl. Men se yon fim ki rele Mari m jalou. E nan sans sa li te di ke se yon sèn sou kabann li ye. Nan sans sa, li te di ke fòk m ta pale avèk ou pou l konn si sa ap ka posib. An menm tan, m ap di w sa avèk anpil prekosyon. Non, non, pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Mwen, m respekte madanm nèg anpil. E madanm ou, menm si w wè l se yon bèl fanm, m ap toujou respekte l. Anben oke, dakò. Dakò, mesye direktè. Bon, eskize m, m pa konn si nou gen yon kabann la, ou konnen. Madanm ou, li pa konn istwa trè byen, fò m ta kontinye montre l kijan sèn yo ap ye, kijan pòz yo ap ye, pou li ka kòmanse aprann. Bon, ebyen, à votre plaisir, monchè. Enben oke, gen yon kabann la, ou mèt, ou kapab jwe sèn. Sa n fè pou m ba nou pa janm ka fè l non. Yon nèg sa jalou mesye. Wap mete l deyò di w nou fè. Non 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 non. M ap annik mete l deyò. Pa gen pwoblèm. Li gentan deyò. Fon ti vè, fon ti vè. Pa fè bri non, pa fè bri non. Konnen w pa ka fè bri. Oh! Gad yon kaka mesye, mesye direktè, sa w fè la? E pa plimen tout bon vre? Non non non, se sèn nan konsa m te pale, se sèn nan konsa. Non, m pa konprann sèn sa a non. Gad yon kaka mesye, ou pa respekte yon sitwayen menm menm. Talè, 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 talè. M ap esplike w li deyò a. M ap esplike w li deyò a. Vini, vini m esplike w li deyò a. Vini m esplike w li deyò a. Vini m esplike w li deyò a. Ou konplis wi cheri. Non m pa konn anyen non. Ou pa konn anyen? Non cheri sa w wè a e pa sa. Men cheri ou ta tann mwen vini anvan ou gentan kouri vini. Kòman? Non monchè m pa ka gad bagay sa. Vin deyò a m di w, wi deyò a m di w. Oh!